Bonswa tout moun, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès. Non pa m se Prezidan Ti Okap. Videyo jodi a, nou pral pale ki lis dokiman w ap gen bezwen pou fè pwosesis natiralizasyon an oubyen paspò brezilyen. Men avan m kòmanse, m ap pwofite di w, si w poko abòne a kanal la, pwofite fè sa kounye a, pou w pa pèdi yonn nan videyo nou yo paske nou gen anpil videyo n ap pote pou ou k ap ka pèmèt ou chanje lavi w. Men kijan pou w abòne a kanal la. Pou n pa pran tan, n ap kòmanse. Lis dokiman Polis Federal egzije yon moun pou fè pwosesis paspò natiralizasyon an se, premye dokiman, se yon fòmilè ki sou sit Polis Federal la, yo mete disponib pou tout moun ki vle fè pwosesis natiralizasyon an pou kapab ranpli. Dezyèm dokiman an, se yon deklarasyon w ap fè nan menm fòmilè ke w ap ranpli ke pou mande natiralizasyon an, si w vle tradui non w oubyen adòpte yon non. Pa egzanp, si w rele Woodly tankou non m Woodly, Woodly pa yon non brezilyen. Mwen menm nan fòmilè pa m lan, mwen adòpte yon non ki se Juliano. Jan tout moun di Juliano. Ebyen, n ap pati. Twazyèm dokiman an, se kopi kat rezidans ou. Epi tou, lè ou pral depoze a, w ap prezante orijinal la pou yo verifye. Katriyèm dokiman an, se kopi CPF ou. Tout moun genyen nan Brezil. Senkyèm dokiman an, se yon certidão de antecedentes criminais ke w ap fè nan delegasi kote w ye a, oubyen nan fowòm, sa depan de kote w ye a. Sizyèm dokiman an ki se kazye jidisyè w ap fè nan dcpj an Ayiti, k ap legalize nan ministè afè etranjè, k ap legalize nan ministè jistis epi k ap legalize avèk yon so anbasad Brezil sou li. M kapab montre nou egzanp sa la, sa se kazye jidisyè pa m mwen te voye fè Ayiti ki gentan vini ki tradwi, nou kapab remake ki gen tout so la, se pa gen dokiman sa ou pap ka fè pwosesis la. Dakò? Nou pap pran tan, n ap pati pou nevyèm dokiman. Nevyèm dokiman se deklarasyon kote w rete a ki se deklarasyon kay tout moun konnen ki mèt kay la ba w avèk papye kouran oubyen papye dlo. Sa depan. N ap pati, deklarasyon w ap bezwen ankò se yon deklarasyon kont bank ou. Pa egzanp, si w gen kont nan Caixa, ou pral nan Caixa, y ap ba w yon deklarasyon ki di w gen kont de tèl ane a tèl ane. Epi, n ap pati pou yon lòt dokiman ankò, ki se comprovante de vínculo profissional. Kisa pou comprovante de vínculo profissional vle di? Si w te aprann yon kou, pa egzanp, administratif, tankou mwen menm mwen gen la, m kapab montre nou. Sa se administratif ke m aprann isi. Sètifika administratif mwen aprann isi Brezil ki pa gen anpil tan, nou kapab remake ki tout bagay ladan la. N ap pati, w ap bezwen yon extrato de previdência social. Kisa sa vle di? Se yon papye ou prale nan INSS, bò lakay kote w rete a. Y ap enprime pou ou ke tout taks ou te konn peye leta. M panse ke sa se yon bagay ki fasil. Pou w al nan INSS, w ap mande extrato de previdência social. Yo gentan konn ki dokiman l ye, y ap enprime l yo ba w li. Dakò? Epi, n ap pati toujou, extrato de plano de saúde. Pa egzanp, moun ki gen Unimed yo, li yon fasilite pou, pa egzanp, moun k ap travay nan Aurora yo, lòt konpayi ki ba yo katon lopital, tankou Unimed, bagay sa yo, w ap fè kopi a, w ap pote ale. N ap pati toujou, w ap fè kopi tout paj paspò w. Pou ki rezon yo mande pou fè kopi tout paj paspò w? Se pou yo gade si egzakteman ou gen 4 an nan Brezil. Oubyen si w gen yon timoun tou, l ap redwi a 1 an. Paske gen moun ki ka antre Brezil an 2013, epi 2014 yo ale Ayiti, dèske yo te gentan gen rezidans, yo tounen, yo fè 2 zan Ayiti, epi yo tounen, y al mande pwosesis natiralizasyon oubyen paspò brezilyen jan Ayisyen yo renmen di l la. Epi, yo gade, yo wè l te soti, l ale Ayiti, li tounen apre 2 zan. Sa vle di 2 zan sa yo fè Ayiti a pa konte. Se pou rezon sa ki fè yo mande w kopi tout paj paspò w. Ebyen, n ap pati toujou, moun ki marye yo, li obligatwa pou pote yon kopi nan ak maryaj ou. Epi tou, si w gen pitit, li yon obligatwa pou pote kopi sèltidon w lan, kijan moun yo renmen di l la, gen moun ki di batistè, gen moun ki di ak de nesans. Ebyen, m panse ou ka di l fason w vle. Ebyen, dènye dokiman an ki se Sètifika nan lang pòtigè a, ke m te pale de li nan premye videyo deja, m pa bezwen pale de li ankò. E m panse ke se dokiman sa yo, yo egzije w pou fè pwosesis natiralizasyon an oubyen paspò brezilyen. Mwen kwè ke w ap kontan dèske m te la avè w jodi a. M ap tou pwofite di w, pa bliye abòne avèk kanal la pou kapab ede nou avanse e travay sa n ap fè a nan sosyete a, paske nou n ap fè yon travay volonte ki la pou ede tout moun. E nap, nou pap bliye pou nou big up kameramann lan Zeiss kap fon bon travay, kap travay avèk anpil moun ki gen non nan sosyete a. Si tout fwa ou ta renmen choute yon videyo, maryaj, e batèm tou sa, ou kapab antre nan kontak avèk Zeiss. Nap kite nimewo a anba videyo a, si tout fwa ou bezwen antre an kontak avèm, si tout fwa ou ta anvi antre an kontak avèk kameramann nan poul kapab choute videyo maryaj ou, batèm, tou sa. Mwen te kontan ansanm avèw, mèsi tout moun, bòn joune, ke Bondye beniw.